3. Nenpòt 5 èdtan menn, kijan m pral dòmi aswè a la? Bay poko fè la, menn. Monchè, pa vin lakay mwen ankò, tande papa. Pa vin lakay mwen ankò, monchè. Pa vin lakay mwen ankò, monchè. Ou pa menm kite m fini, menn. Ou pa menm kite m fini, menm, menn. Tonbe dyab! Yeah. Oh! Patnè pa! Pa ka zanmi mwen sa monchè. Eh, eh, kanpe la, kanpe la, bro. Kòman fout kanpe sa wòch la, men? A zero monchè, patnè mwen. Non, pa fè, pa, pa. Relax monchè, relax, relax, gwo pye nèg nan mòn. Yo, zero. Ki wòch ou ta di a, men? Ou mèt di tout sa w di ou gen rezon, men. Nèg Okap. Relax, relax. Ti kabann. Jete wòch la, jete wòch la, men. An nou pale, an nou pale, an nou pale. Non, monchè, ou sanwont twòp, monchè. An nou pale, an nou pale, an nou pale. Ah, relax, monchè, relax, monchè. An nou pale, monchè. Patnè mwen ye. Relax, relax. Relax. Ban m di w, non, non, ban m di w pawòl. E konsyans k ap pale la. Monchè, papa, m pa konsa. Tande, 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 tande. Kareman, ou menm ki di m vin pran jòf, men. Ou di m vin pran jòf, kounya. Ban m tann ou fin pale. Ou di m vin pran jòf. Ou gon bagay w ap bwè. Ou bwè ladan, ou ban m ladan, tèlman m byen motive. Kareman m pa konn se kwa k mal pase. Pou ou mete m deyò lakay ou devan tout moun yo. Ok, ok, ban m di w bagay, ban m di w pawòl. Yo, m ta bon, m menm regrèt m pa mache a bay monchè w nan, m ta plen tèt ou avè l menn. Ou konn sa k fè nou an Ayiti nou p ap janm ka rive? Sa k genyen, sa k genyen? Kesyon de konsyans. Depi w gen konsyans, m asepte sa m te fè w la l pa t bon, m just chèche w an ami, sa vle di n ap rekonsilye. Relax, relax, relax. Se pa moral, se pa moral. Ban m di w bagay, ban m di w pawòl, ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. Depi w aprann ke w fè yon moun yon bagay ki pa bon, Apre sa w tounen al jwenn li, sa vle di nou ka met tèt nou ansanm, nou repati ankò. E patnè m ou ye Zero monchè, relax monchè. Relax monchè Zero, relax man. M konnen, m konnen, m konnen sa m te fè w la pa bon. Sa k genyen menm? Bon Zero ban m di w bagay menn, m chache w tout kote nèt menn. Monchè konsyans mwen repwoche m pou sa m te fè a menn. Monchè men m wont monchè gare monchè. Monchè wa eksize m menn, e patnè m ou ye, e patnè m ou ye, e patnè m ou ye menn. E n byen planifye kou a ankò. Sa p ap repete ankò, sa p ap repete ankò. An ami tout est permis, sa p ap repete ankò. Imajine ou, mete w nan plas mwen, se te ou menm menn. Non, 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 relax, pa repete sa. Ann al lòt bò, ann al bon gwòg. Kite Jeff li la, Jeff li. N ale, n ale. Ye, ye. Gade, m te toujou di sa, misye pi bon zanmi m li ye, monchè. Zero ann ale, zero menn. Jeff li, n ap ba w tchèk wi menn. Alèz, alèz, alèz. N ap pale nan demen. One love, one love, mesye. Ye, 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 ye. Syè! Gad on aksyon mesye! Hey! Moun ki fouye bouch yo nan bagay Gary avèk T-Zero e ou kap wont. Gad mesye yo mesye! T-Zero manke kraze tèt mesye a on kout wòch la kounya mesye hey! Ala de bagay mesye! Bon, m pa konprann non. M gen plizyè ti bagay pou m fè la. So, Tyson, ranje bagay sa yo pou mwen silvouplè. 24 Touzen. Ok. E bannann? Wi, w ap mete sa yo, epi w ap pran nan pòm sa yo tou, epi w ap pran nan sa yo tou, ok? Ok, patwon. E, talè, monchè, m pa travay jodi an, so, m pral fè yon wout. Fini ranje yo trè byen, apre sa, m bezwen pou m pale avè w, tande. Ok, patwon. Èske w pa tande Ronald menm? M te rele li, ou konnen ou te telefòn ou t ap achte pou mwen an, potko achte. Menm m te gon zanmi ki te ban m yon minit, Li te rele m, m te pale avè l. M ap rele misye. Men m bezwen Ronald. M ap rele misye. Patwon, m bezwen wè. M ap rele m. Felisite w wi. Anfòm, patwon. Ok, patwon. Fè sa m di w yo. Ok, patwon. N ap pale, ok? Konbyen bannann? Mete 6 douzèn nan bannann sa yo. Epi mete nan machin sa, ok? Ok, patwon. Nan machin sa w mete. Yes. Nan pwason? Dèyè machin pwason, ok? Ok, patwon. Nan machin sa w mete, ok? Pa dèyè w ap mete yo. Epi machin sa li menm nan li a full deja. Ok, patwon. Ok. Di Ti Henry al nan machin sa pa balon. Ok, patwon. Machin sa pral livre. Patwon. Ok? Ok, patwon. Pa gen pwoblèm. Ok, patwon. Ok. Ok, patwon, anfòm. Ok. Gade, pa bliye pou fè m pale avèk mesye Ronald. M ap fè sa wi, ok? M bezwen wè misye. Bon wi. Ronald tounen. Wi, se ki? Se Zaf. Oh. Antre non. Oh, Sansann pitit, cheri. Kijan w ye, madanm? M anfòm, kòkòt. A ou wè m pa t vini an? Enhen, sa k pase menm? E jodi a m gentan pitit, ann antre, ann antre. Ok, antre non. Kòman w ye? Pitit, antre, antre, antre. Hey, kijan w ye la menm? Nou la, nou trankil, chita non. Mete w alèz. Ban m ranje ti tèt mèb la, pitit. Madanm, trankil ou konnen. M poze. Kot mari w? Mari w pa la? Mari m pa la, li deplase wi. Ah, oh. Jan m wè a, l genlè ap byen okipe w. Pa okipe cheri. Ou genlè byen damou. Pa damou. Ou t ap ri m si m pa ta damou. Ou pa grangou madanm? Oh! M byen grangou la pitit, ou gen manje? Wi, oh. Anben, ban m ti kal, ban m ti kal. Ok, m pral sèvi w cheri. Poze w. Atann. So, wè mwen menm baz. Wè aprè jodi a baz, wè aprè jodi a, m pral redi menn. M pral fè tout travay m kapab fè. Tout travay yon gason kapab fè baz. Fò m jwenn manman mwen menn. Fò m jwenn manman mwen. Bon kote m pral jwenn li la menn? M pral chache l menn. N ap mande, n ap mande, n ap mande. Yo, m di w aprè jodi a menn, m ap pran responsablite w menn. M pral travay menn. Nenpòt sa m ka fè menn. Depi travay gason ka fè menn. Pou fini a etid ou menn. Ou wè sa k fèt la menn, sa k fèt la, e se paske nou pa t nan anyen menn. Se paske nou pa t ap travay menn, nou ti jèn menn. M pa kwè manman m te ka leve kite nou konsa menn. E fò m konnen tou, fò m konnen kijan l fè kite kay la menn. Si se pa fizye yo fizye l, si se pa vòlò k tire l nan lari a menn, so li twò fò travay menn, m pa konn se pa kidnape yo kidnape l menn, oubyen se pa machin ki frape l menn. Fòk nou chache konnen menn, kisa ki fè sa menn. Paske m pa kwè manman m ta, jan manman li ke sansib pou pitit li menn. Jan manman li ke sansib pou nou menn, pou manman m ta fè bagay sa menn. Yo nou pa chache konn sa, ann ale menn. Lè moun nan di w grangou se pou fè rapid paske l ap tann ou. Sa byen fè m mal wi l grangou. Si m pa t gentan fè ti diri sa m t ap byen wont. Oh men manje a wi madanm. Oh mèsi sista. Li byen li byen gou wi. E vre? Wi. Manje gou wè. Bon si m pa t fè ti manje sa m t ap byen wont la. Li pa bon? Li sale? Li pa bon wi. Kote w moun? Moun Pòtoprens, Kafou, ou konnen. E ou menm? Okay. Oh, moun Okay ou ye? Yeah. Ok. Hey! M pran ti kal ankò. Moun Okay? Se yon damou konsa. Oh, pa renmen. Oh, mezanmi. Epi tou, sista, ki pwojè w gen avèk mari w sa konsa? Ou pa wè? Oh, nou gen pou nou marye wi, trè byento. Oh, e mari w la? Wi, ou pa wè, e fanmi an k la wi. Oh, bèl fanmi. Wi. M kontan, m kontan. Wi, ou konnen. Ah, ok. Oh, nou gen pou nou marye? Wi, trè byento. Di Bondye mèsi. Wi. E ou menm, ou pa gen mari? Wi, pitit, pa pale m de bagay sa. Oh, sa ki sa? Ou gentan gate sanm la, e pou kòm mwen ye nan lemond. Sa di m la? Wi. Ay men sista m pap rete non. Ah men fò ou pap manje ankò? Hein? Ou pap manje ankò? Ah, sanm gentan gate la. Oh, poukisa? Ouh. Bon, ou pa gen ji? Tann mwen non, m pral pran ti ji pou ou. Moun nan vin gate sanm la wi. Men vin mare. M ap rive sou ou. Manzè vin disturb mind mwen la wi. Oh, madanm, w ap pale, w ap pale pou kont ou. Ah, ou konnen yon bagay m ap panse la wi, madanm, yon bagay m ap panse. Sa w gen la, w pa ka pataje l avè m? Men, avan m ale tou, fò w ta ban m nimewo w wi. Ah, pa gen pwoblèm. Oh, oh. Manke bliye bagay sa wi. Oh. E lè m bezwen vin pou fè ti krèy mwen. M ka rele w pitit. Oh. Oh, Jezi. Oh Mari. Hein, ki nimewo w la? Ban m ekri l pou ou. Men non, men non, ekri l. Men. Ah, ok. Alexandra. Dakò, Sansan. Ok, chérie. Ouh, sista m prale wi. Ou prale? Fon ti tann mwen, m pral met manje a la. Ah, ebyen ok. Titi. Bon, al mete l nan baryè a non. Ann al non. Ann ale, ann ale. Ok. Men mari m. Mari m. Sista m ale. Ok chérie. Epi ok, n ale. Enben ok. M a rele w. Ou a rele m kòkòt. Enben m ap tann apèl ou. Epi ok madanm. Ok. E matmwazèl sa? Ti zanmi m wi. E kote w rekonèt li? El la m rankontre ansanm avè l, li te di m konsa pou m ba l cheve l pou li, Sonje m di w, sonje m di w pa mete avèk Ayisyèn. Moun sa yo pwoblèm yo ye. Enben ok chéri, pa gen pwoblèm. Chéri, kòm Ian te di m konsa, ou t ap pran masaj la. Chéri, pa gen wout pa bwa jodi a, n al pran ti masaj la. Yè ou te di ou ta pral pran. Ann al ban mwen, ann al ban mwen, ann al ban mwen. Chéri, ann ale, ann ale patnè, ann ale. Oh, bouch patwon an wi. Bòs mwen, patwon! Men bous ou wi. Tonbe atè a. Ok. Mèsi anpil wi. Ok patwon. M pa fè sa. Mèsi anpil. Ok patwon. Ok patwon. Kontinye. Ok, kontinye travay nou. Ok patwon. Mesye gen bon nèg toujou wi, m pat panse sa non. Gad kantite kòb m gen la, misye pa manyen anyen non. Kòb sa la. Bon misye fòm esplike Ronald sa wi. Misye merite fò nan peyi pran pwomosyon anndan. Misye pa ka nan leve bay sa ankò monchè. M sonje dènye fwa bous mwen tonbe isi a, m jwenn tout dokiman, m pa jwenn anyen. Premye nèg ki banm bous mwen. M ap retire misye nan leve bwat. Ok. M ap jwenn ankò. Hey! Kisa? Hey! Fanm nan pral marye. M mèt pase anba tè. Fòm kraze fwaye sa mwen. M pa nan rans. Ooh Jezi wa merci. Bonsoir. Ou gen, ou tounen ankò? Kap vini, ann al mande l. Ann al kot nèg sa pou mwen. Yo baz, sa kap fèt la baz? Sa gen la? Kòman sa ye menn? Monchè, frè, baz mwen, ou pa rekonèt mwen, m pa konnen w. So, m vin la menn, m wè w kanpe la, trè saj menn. M pa konn si m deranje w tou. Konsènan ki sa? M pa konn. Baz mwen, enfòmasyon m vin mande w la menn. Se manman m m ap chache menn, m sòti depi yè. Lè m antre lakay la jodi a la, m pa wè manzè menn. Epi gon vwazen ki di m konsa manzè kite kay la. Men foto, men foto la menn. M pa konn si w rekonèt li menn. Kijan w te ka ede nou nan sans sa menn? Oh! Dam sa? Mesye, ou konnen pandan m t ap pase la talè a, m ap soti anlè a, m wè manzè ap moute anlè a, genlè nan yon machin. Li genlè bote wi. Ti bote! Kyèt! Men sa yo di a e vre menn, sa patnè di yo se vre menn. Baz mwen, kijan w konprann sa menn? Pou gen manman w, pou gen manman w menn ou vin lakay la menn, w ap chache l ou pa ka jwenn li menn. L ap bote l pa di w sa menn. Nou pa nan kalòt epi. Men kalòt rete ansanm menn. Pati n pati menn kounya epi nou annik al fon ti chita anba bò ti magrit la kounya. Lè nou vini. Se manman, sèl manman n gen, nou pa gen papa. Papa nou mouri depi lontan sa baz. Nou pa jwenn li. Depi lè n timoun menn, se manzè k ap leve nou, fè tout bagay pou nou menn. Kounya la menn, m pa konnen se lavi a ki vin di pou li menn. Se lavi a ki vin di l pou nou pa kapab avè nou ankò menn, kounya l sove kite nou menn. Nou pa jwenn li non. Shit, li lage nou nan pwoblèm la menn. Gade kèk dezòd nou fè manman nou. Non men non, nou pa moun pou sa menn, nou pa moun pou sa menn. Se nan men, nou pa rete non menn. So, m ap kontinye chache toujou. Mèsi, mèsi anpil wi baz. Ok, man, ale. Anmwey. Ah, m la, m la. Ou anfòm? M poze wi, ou wè m anfòm? Wi, m wè w anfòm. Bon, ou menm, ban m di w, ban m di w ti Pòl, ou pa menm bezwen di m sa w pral di m nan menm. Bon, ey, ou pa santi w bouke? Kòman bouke a, poukisa? Èske ou pa santi w bouke? Non. Avèk bagay levanjil, radòt, sesi, sela. Bon, poukisa ou pa vin travay avè m? Kòman pou m vin travay avè w la? Sa w ye pou m vin travay avè w la? Kris ou ye? Ban m 50 goud. Bon, 50 goud? M pa gen 50 goud. Gade. Ou nan levanjil, ou pa gen 50 goud. Ou wè mwen menm? Men non, m ka pa gen 50 goud. Ban m di w, ban m di w ti Pòl, ou wè mwen menm? Ou wè travay m fè a? Chak tripotay m fè, yo ban m 2000 pèso. Plat atè. 2000 pèso, di m wi? Ah ya, 2000 pèso. Chak tripotay m bay, yo ban m 2000 pèso. Men kòm w ap reflechi, mwen, m antre lakay mwen. Si w bezwen m, w a tounen kote m ye. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ya. Ban m fon ti panse. 2000 pèso pou tripotay. Men mwen, chak jou m pral legliz, m pa janm jwenn anyen non. M pa janm jwenn yon goud non. Manzè sa l ap fè a pi bon. Men m renmen Jezi anpil wi. M gen la ap gade pou m wè kisa pou m fè. Wi, aye si Jezi pa fè yon bagay mwen, m gen lè pral travay a manzè. Enhen, e sa wi. M ap panse. Wè, wè! Malo, baz, malo! Baz, baz, m ba l sou nèf, baz. Sa k gen? Se pwopriyetè l, li se pwopriyetè l. Li pa ka ede l anpil non. Sa k gen? Sa k gen menm? Nou pran nan nèg la nou poze. Ah, mwen. So, yon enfòmasyon n ap mande w la menm, paske nou gen manman nou n ap chache la depi. Manman nou? Wi, nou gen nenpòt 2 jou depi n ap chache la nou pa ka jwenn li menm. Oh. Tout moun nou mande pou li, gen moun ki di konsa yo wè l, yo pase avèk tout bagay li, li bote kite kay la menm. Oh, kòman nou fè pèdi? Men foto, men foto. Gade. Sa tris menm, sa tris menm. Kenbe telefòn nan, tann, tann. Genlè bagay la pa ka frèt non, talè li pa vle li. Wi men, men manzè, men manzè men. Bagay, li pa vle li. Banm gade, banm gade. Ki yo ka ede nou la, ki yo ka ede nou la. Kisa m mete nou baz? Pou nou bon moun misye. Sa bon moun misye, sa mete nou anba. Bon moun misye. Hey! Hey!